Èske w pa nan pozisyon an pou ou menm tout bagay ka fèt konsa? Tout bagay yo mande tan, yo mande pasyans. So, si Linda poko ka reyaji jan l ta dwe reyaji pou l kite kay la, m pa ka fòse l. M pale avèk li deja sou sa. M pale avè l deja sou sa. Li te di m l ap vini, men m oblije ba l yon ti tan. M Men tout sa l fè yo tou, li on bò, li bon pou Linda. Rezon k fè l bon pou Linda, Linda ap gen plis fòs kounya la pou l kouri kite Oxius pou l vin jwenn ou. Li bon pou li tou, li pa bon sèlman pou mwen, li pa bon sèlman pou ou, li bon pou Linda tou. Bon okontrè li pi bon pou Linda ke pou nou. Pa vre. Men l plis avantaj ou. Li avantaj mwen se vre, men l avantaj Linda tou. Paske lè Linda remake Oxius ap plede leve men sou li tout lasent jounen vrèman e ke l ap leve men sou li, pa bliye yo toujou di w konsa. Pou moun ou wè ap bat ou a, w ap vin renmen l plis. Sa vle di ke pandan Oxius ap bat Linda poutèt ou menm, l ap vin renmen w plis. Kounye a, lefè ke l vin renmen w plis, l ap plis gen ide pou l kite Oxius vin jwenn ou. Posiblite a li bon pou nou toulède. M tou di w sa jodi a. M p ap fè sakrifis sa yo pou ou ankò. M konprann sa w di an. E ke m dakò avè l tou. E jodi an plis ap rejwi pase l. La mwen, mwen enkyè paske m pa konn sa k pral pase aprè. E l rive lakay li, l ap difisil pou m rele l. M konprann. Ok. So, sèvis ou te mande m nan, m rann li. M panse w satisfèt, m va rete. Mèsi. Oxius poukisa w banm kalòt? Men m ba w verite. Ou pa t soti a yon nèg? Ou si ke ou ban m verite? Oxius, se kwaze m kwaze avèk mesye a, m ap mande l enfòmasyon pou machann nan. Men l pa anyen pou mwen. Ok, trè byen. Ou kwaze ak yon nèg. Èske ou pa t pran lang avè l? Èske ou pa t pran lang avè l? Sa w ap di konsa, Oxius? M ap mande w. Èske ou pa t pran lang avè l? Li kriye mesye a ki bite nan wòch pandan l ap vire epi bouch li tonbe sou bouch mwen tou piti wi. Ok. Pandan l bite a, ou pa t antre anndan avè l? Èske w pa t antre avè l? Èske w pa t antre avè l? An sispann verite, poukisa w ap fè m sa? Verite. An sispann fè m konsa. Ou gen chans. Ou wè si m pa t jwenn li sèk, jodi a mwen ansanm avèk ou, m pa konn kiyès ki t ap kite pou lòt. China, sa k ap pase w konsa? Ou gen yon pwoblèm avè m? M pa konprann. De kisa w vle pale? De sa w t al di Linda a. Kisa m t al di Linda? Ou fin aranje yon bagay, kounye a w soti pou kraze l ankò? Si w vin la w vin esplike m yon bagay, di m li dirèk pou m konprann sa w ap di m nan, w ap pase pa 4 chemen, sa m pral konprann nan sa w ap di m la? Ou pa t al di Linda w a Oxy? Kote w jwenn enfòmasyon sa a? Ou panse m pa t ap konnen? M panse zanmi m ou ye pou w ap fè konplo nan do m? Tou nòmal! Se kòmsi m wè de pye m pran nan yon sèl grenn soulye. M ap fè yon byen, byen an vle tounen mal pou mwen. Kisa w te vle m fè? Linda nan kò m on bò, mari Linda li nan kò m on bò, Ou menm w ap pwopoze m bagay kòmsi, e kòmsi w vle met men anba kou m pou fòse m fè yon bagay. M ap retire tèt mwen nan bagay sa yo mwen menm. Ou pa ka retire tèt ou. Brad, m ap retire tèt mwen nan bagay sa paske ou wè amitye mwen ansanm avèk Linda, m pa vle pèdi sa. Gina, ou pa ka retire tèt ou. Nan 100, nan 100 nèt. Se swa w avè m oubyen w kont mwen. Ou te gentan di w avè m, w ap avè m nèt. W ap sipòte m jiska lafen. Ou wè Linda, nan moman la n ap byen pase. Tout koneksyon byen fèt. Si w panse kounya ou menm, ou vle kraze sa, m ap pyeje w mwen menm. Ok, m konprann Brad. W ap byen pase, poutan mwen menm, m pa ka dòmi lakay mwen, m ap domine. Met may! Ki may m pral met la ankò? Tout sa w mande m fè, mwen fè l. Sèt fwa si m pa kapab ankò, m ap bay vag. Wè si w te chwazi fè silans, ou pa t al nan pale tout bagay a Linda, li pa t ap janm konn anyen. Antanke fi, fò w ka jere bouch ou. Brad, ou konn sa k pase? Ou wè nan moman an la, sa w te bezwen an ou jwenn li. Tout bagay sanse rezoli. Ou te bezwen fanm nan, ou jwenn li. Li fè lanmou avè w, fanm ou nan de pla men w. Mwen menm, m ap retire tèt mwen nan sa pou m pa pèdi amitye m ansanm avèk Linda. Fanm ou pou ou, kounye a w ap jwe pou w kenbe fanm ou. Ou konn sa k pase la? Piske ou vle tounen zanmi a Linda, li p ap janm bon. E nèg la? Bon nèg la gentan konnen w, li pral konnen tripotay w ap vin bay madanm li, l ap tou panse se lòt pyèj w ap eseye met pou li. Bon, sa se bagay ki gade l. Amitye sa a, li gentan kraze l kraze nèt. Oke, e mwen k zanmi w. Ou vle amitye mwen ansanm avèk Linda kraze pou m vin jwenn ou, pou m vin pi pwofon ansanm avèk ou, pou m toujou ap defann ou nan tout sa w ap fè? Yes. Li kraze deja e Linda p ap janm fè w konfyans ankò. Sa se nan tèt ou l ye. Epi tou konn sa k pase, ou wè amitye mwen ansanm avèk Linda, sa p ap janm kraze, nan tèt ou l ye. Ou rele m la ou fè m vin chita la, m panse on bagay serye w ap pale ansanm avèk mwen. On Linda, on Linda tout jounen. Fanm ou nan men w, degaje w kounya. Chita, a m ap pale avè w vire. Ou pa gen sa pou di. Ban m fè yon ti pale avè w cheri. Linda, poukisa w ap fè sa? Depi kèk tan, mwen avèk ou, nou tèlman pa antann nou. Ban m sensè ansanm avè w. Mwen te wè w. Mwen wè w se ou menm ki bo avèk nèg la. Pa kesyon nèg la te bite pou l tonbe vre. Poukisa w oblije fè sa sou mwen? Hein? Linda, ou bliye kote nou soti? Ou bliye mizè ke nou pase? E ou menm? Ou bliye mizè nou pase yo tou? Ki fè w ap maltrete m konsa? Ou panse se sa m ta vle? Ou panse se sa m ta vle? M te pwomèt ou fidelite devan tout moun. M te pwomèt ou m ap sensè ansanm avè w. Maten ou leve men sou mwen, a midi, menm bagay la, aswè, baton. Menm dòmi m pa ka dòmi anpè. E ou menm ki voye m nan bra yon lòt moun? Ou panse si w t ap byen viv ansanm avè m, jan ke w te pwomèt mwen an, m t ap viv konsa vrèman? Ou panse m t ap gen tan pou m al nan bra yon lòt moun? Cheri, ban m di w yon bagay. Lè w kale yon timoun, se paske w rayi l? Men m pa timoun ou. M pa timoun ou. Men se mwen ki chèf, se mwen ki chèf mezon an, cheri. Nou tou de chèf nan kay la. Si w fè yon bagay ki pa sa, si e frete pou m frete w, m frete w cheri, men apre sa, ou rete madanm mwen. Oxys, ou pa bezwen konn si m fè yon bagay, si m pa fè l non pou w tire kou sou mwen. Ou bat mwen pou 100 rezon. Epi kounye a w ap di m konsa si yon timoun fè yon bagay fòk ou kale l. Ou pa konnen tou dèfwa lè yon timoun fè yon bagay e pale ou pale ansanm avè l. Men m bouke pale avè w cheri. Ban m di w. Ann eseye rezoud pwoblèm nou. Dat m ap mande w pou m rezoud sa, dat m ap pale ansanm avè w pou n rezoud sa. Pou pa leve men sou mwen, sispann leve men sou mwen. M te di w sa deja. M di w si w pa chanje. W avèk China, w ap bat mwen met sou li ankò. Cheri mwen di w konsa ke nan moman ou te gen pwoblèm avèk mwen an, mwen al nan kafe, se nan kafe m kwaze avèk demwazèl sa w di m nan, m pa konnen l mwen menm. Dayè w konnen sa pa stil de fanm mwen renmen mwen menm. M al nan kafe, m te gon mal, m pase l. M pa avèk China, pa vin mete China w la. Kiyès ki koz? Se ou menm ki koz tou wi k fè w jwenn posiblite pou al nan kafe. Men chak fwa pou m bay avè w, ou pa vle. Men chak fwa w ap leve men sou mwen, ki sansasyon m pral gen pou lè w ap touche m pou m aksepte? Men Linda, m pa ka pa leve men sou ou? Si m pa t ba w detwa kalòt la, èske w t ap ban m verite? Ou konnen tou, si w pa t si w pa t konn leve men sou mwen m t ap janm al nan bra l? M pa t ap janm fè l non. E ou konn sa k pi di an? Se vre l ap fè mal, men fòk ou tande verite an. Li trete m byen. Ou wè m ba w verite an, li trete m byen. Ou pral jwenn li? Linda, men m pale w cheri. Ou prefere l pase m? N ap separe? Hein? Oxius, m pa t marye pou m divòse. Men nan pwen ou prale a la, nan liy sa. Pou w pran lòt nèg sou mwen? Liy sa ou pran. M poko janm fè sa non. Se divòse w ap chèche wi. Se sèl nan kafe m t ale m te kwaze a demwazèl la. M pa janm pran fanm sou ou non. Mwen menm tou. Se yon bagay m t al achte m kwaze a mesye a li bite l bo m. M pa janm fè anyen avè l. M pa nan anyen avè l. Linda! Se sa m ap di w. Kòman w vle pou m pa leve men sou ou? Kòman w vle pou m chanje ansanm avè w tou? Gade 4 sa m di w la ou gentan mare pwen sou mwen. Paske se manti! Ou di m bite l bite, malgre m di w mwen wè w. Kounye a w ap di m e bite l bite? Si m leve men sou ou, se pa ou menm ki koz? Ban m di w cheri. E poukisa w pa t rele m? Lè w te wè m t ap pale ansanm avè l la, poukisa w pa t rele m? Ou pa panse si w te rele m, m pa t ap menm gen tan pou l. Li pa t ap gen tan lè l ta pral bite a, li nan mi an li ta pral tonbe. Li pa t ap tonbe nan bouch. Ou di m bite toujou. De tout fason, Tiz, m ap di w. Ou wè jodi a, ou leve men sou mwen, m p ap pran l nan men w pwochèn fwa. Silvouplè, evite leve men sou mwen. Vini cheri. Ou panse m ap kite w pou yon lòt nèg? Ok. Pwomèt mwen ke ou pa pral nan pale avèk moun sa ankò. M p ap aji mal ansanm avèk ou ankò non. Oxius, se pa premye fwa w ap di m ou p ap fè sa ankò. M pa gen pwoblèm. Se fason, se konpòteman w ki voye m nan bra mesye a. Men si tout fwa ou chanje, ou konnen m toujou renmen w. Si m pa t renmen w, m t ap gentan ale deja. Ok cheri. Ok. M pa pral fè w fo pwomès, men depi w chanje, ou chanje ansanm avè m, ou pa maltrete m jan w ap fè l la, m ap bay jenòm nan vag. Sa vle di, ou wè e pa bite l te bite l. Ou t ap ban m manti. Ok cheri, m kwè ke nou konkli sou sa. Ou dakò? Dakò cheri. Men ou konnen kalòt ou yo fè m mal. Ok. Ou ban m yon kout frape m la, l manke pete je m. Ok, m pral tanponnen l pou ou. M pral ba l yon ti glas. Dakò? Ok. Dakò cheri.